Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere tout moun anfòm. Yon bonswa espesyal, yon bonjou espesyal pou tout abòne M ap resi pale panyòl yo. Mwen salye nou. Kòman nou ye? Mwen espere tout moun byen, tout moun anfòm. E mwen menm bò kote pa m, mwen byen, gras a Dye, mwen anfòm. E jodi an, se yon plezi pou mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Kote ke nou pral aprann kòman pou konjige yon vèb premye gwoup o prezan an espanyòl. Se sa nou pral aprann. E ou menm k ap gade videyo sa pou premye fwa, pa bliye abòne a chanèl sa a, aktive ti klòch lan pou pa pèdi okenn notifikasyon. Konsa w ap jwenn tout videyo nou yo. Abòne, ou menm k ap gad videyo sa premye fwa. Ann gade ti videyo sa tou kout pou wè kòman pou abòne. N ap tounen. E mèsi a tout moun ki abòne a chanèl sa, mwen di nou mèsi. Nou pap regrèt. Byenveni nan fanmi an, nou pap regrèt. Ak chanèl sa, w ap pale panyòl. Jan m te anonse nou an, jodi an, nou pral aprann kòman pou nou konjige yon vèb premye gwoup o tan prezan an espanyòl. Nou konnen gen 3 gwoup de vèb. Gen premye gwoup, ki se vèb ki tèmine AR yo. Nou gen dezyèm gwoup, se vèb ki tèmine ER yo. E nou gen twazyèm gwoup, ki se vèb ki tèmine IR yo. Enben, jodi an, n ap aprann premye gwoup lan ki se AR. Kijan pou konjige vèb sa lè l parèt devan w? Nou konnen nan yon vèb, gen de pati. Nou gen pati radikal e nou gen tèminezon. Pati radikal lan, se sa ki pa janm chanje a. E tèminezon an, se pa kisa vèb la tèmine a. Pa kisa vèb la fini. Pa egzanp, nou gen hablar, ki se yon vèb premye gwoup ki tèmine pa AR. Enben, tèminezon AR lan, se li menm ki tèminezon an. E pati devan an, ki se, nou ta kapab di se habl, enben, se li menm ki rele radikal lan. Pati sa li menm li pa chanje. Enben, lè vèb AR sa yo parèt devan w, kijan pou konjige yo? Tèminezon yo se kisa yo ye? Enben, tèminezon yo se kisa? Se o, as, a, amos, ais, an. Oke? O, ann di se premye an, ki se yo, as, ki se tou, a, ki se li menm se pou ella, amos, se pou nosotros, ais, se pou vosotros, an, se pou ellos, ellas. Nou pral konprann pi devan. Se tèminezon sa yo pou konnen. Depi w konnen yo, nenpòt vèb AR ki parèt devan w, w ap kapab konjige yo. Ann pran egzanp vèb hablar, ki siyifi pale. Si w ap konjige vèb sa o prezan, kijan w ap fè l? Se menm jan m te di nou an. Ou pran radikal vèb la ki se habl, epi w retire tèminezon AR lan. Lè sa w mete o, ki se yo. Oke, pa egzanp, yo hablo. Yo hablo. Mwen pale. Tú hablas. Oke, nou wè tèminezon an, AS. Ou pale. Él habla. Li pale. Ella habla. Li pale. Ki se yon fi. Oke? Ella se pou fi. Él se pou gason. Él habla. Li pale. Oke? Se yon gason ki pale a. Ella habla. Li pale. La se yon fi ki pale a. Nosotros hablamos. Nou pale. Nou wè tèminezon an? Amos. Vosotros habláis. Ok, nou wè tèminezon an? Áis. Ellos hablan. Yo pale. Ok, ellos hablan. Nou wè tèminezon an toujou? AN. Ok, se an. La se yon gwoup de moun ki pale. Ok, nou ta kapab di se yon gwoup de moun ki pale. La nou di, ellos hablan. Yo pale. Ellas hablan. Yo pale. Ki diferans ki gen la? Ant ellos, ellos se toujou yon gwoup de moun, li kapab melanje. Se plizyè gason oubyen plizyè gason melanje a fi, oubyen plizyè gason. Lè sa ou di, hablan. Yo pale. Ellas la li menm, se yon gwoup de fi. Se plizyè moun, men se fi yo ye. Pa gen gason ladan. La ou di, ellas hablan. Yo pale. La se fi sèlman. Se plizyè fi k ap pale. La ou di, ellas. Le moman ke gen yon grenn gason nan mitan medam sa yo, ou p ap di ellas ankò. La w ap di, ellos hablan. Yo pale. Èske nou konprann? Ok? Ann retounen ankò pou tout moun, pou tout fan, pou tout abòne, pou tout moun k ap gade videyo sa pou la premyè fwa. N ap eksplike l ankò pou tout moun konprann. Ok, nou di tèminezon pou nou mete nan vèb AR yo. Premye gwoup yo. Vèb regilye yo. Lè sa ou mete o. Pa egzanp, nou gen yo. N ap pran vèb hablar. Nou di yo hablo. Nou retire AR la, nou mete o. Yo hablo. Tú hablas. Ok, nou retire AR lan, nou mete as. Él habla. Tèminezon A. Ella habla. Tèminezon A. Nosotros hablamos. Tèminezon amos. Vosotros habláis. Tèminezon áis. Ellos hablan. Tèminezon an. La, mwen espere nou tout konprann. La, tèminezon sa yo, nenpòt vèb AR ki parèt devan w, w ap annik retire tèminezon an ki se AR lan, epi w ap ajoute sa yo, ki se o, as, a, amos, áis, an. N ap pran yon dezyèm vèb kòm egzanp. Nou pran comprar, ki siyifi achte. W ap konjige l o prezan. La w ap di se yo compro. Wè, ou retire AR lan, ou mete o. Yo compro. Tú compras. Yo compro. Mwen achte. Tú compras. Ou achte. Wè la, tèminezon AS. Él compra, li achte. Ella compra, li achte. Nosotros compramos, nou achte. Tèminezon amos. Vosotros compráis, wè, tèminezon áis. Ellos compran, yo achte. Tèminezon an. Ok? Se konsa w ap konjige vèb premye gwoup sa yo ki se vèb ki tèmine pa AR yo nan tan prezan an espanyòl. Pa bliye, tèminezon yo, fò w konnen yo. O, as, a, amos, áis, an. Pa janm bliye sa. Avèk tèminezon sa yo, nenpòt vèb premye gwoup ki parèt devan AR, w ap kapab konjige l. M espere nou tout te konprann videyo a, nou tout te renmen l. E si w te renmen l, pa bliye like e pataje videyo sa avèk yon zanmi, yon fanmi. Menm jan videyo a itil ou, L ap itil yon zanmi w, l ap itil yon frè w, l ap itil yon fanmi w. Pa fè egoyis, pataje, pataje, pataje. Mwen fyè de nou, mwen renmen nou, m ap kontinye travay pou nou. Se plezi m sa, pou mwen fè kè nou kontan. Fè kè m kontan, se pataje videyo yo tout kote. E ou menm ki gen kesyon, ou kapab poze m kesyon nan kòmantè. E pa bliye, ou menm k ap gad videyo sa, nan kòmantè a, konjige yon vèb pou mwen ki tèmine pa AR o tan prezan, pou m wè si nou konprann. Chak moun ki gad videyo sa, pran yon vèb, konjige l o tan prezan, jan m sot fè a, nan kòmantè a. Mwen renmen nou anpil, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw!